fidèl abòne platfòm Annie Show. Plezi pou nou rantre lakay nou aprèmidi an nan gran platfòm paw lan. Avan menm ke nou kòmanse, nou tyen a ekskize nou oprè de tout zanmi entènèt nou yo pou moman de silans ke nou te fè. Answit, nou vle tou remèsye chak moun endistenkteman ki te toujou ap rele nou pou mande nou Annie Show poukisa silans sa, nou bezwen tandew. E sa vrèman fè cho o kè e nou vrèman apresye sa, nou vle remèsyew. Sa montre nou kòman ke platfòm sa a li ase enteresan, sa montre nou vrèman ke travay ke Annie Show ap fè an li rive e fè plezi, donk vrèman nou apresye sa. Donk fòk nou di ke nou retounen avèk menm vivasite an, menm angouman an, menm kè kontan pou nou toujou pote videyo pou ou, pou nou toujou enfòmew de tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Donk ou menm ki apèn branche nou, ou menm ki apèn rive sou platfòm sa, mwen swete ou deja la bienvenue parmi nous. N ap di ou ke ou kapab abòne avèk chanèl nou an, w ap jis ke klike sou bouton abòne an, epi pa bliye aktive notifikasyon pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou ap gen pou nou pote pou ou. Donk, mes chers amis, jodi a nou vin pale w un peu de sitiyasyon k ap devlope an Repiblik Dominikèn. Petèt ke ou menm k ap gade nou, ki kapab enfòme, ki ap fè aktyalite, ki konnen ke sitiyasyon Repiblik Dominikèn pa vrèman fasil aktyèlman akoz de pandemi ke nou genyen ki se Covid 19 lan. Mentnan, Repiblik Dominikèn li menm li pran yon lòt dimansyon nan maladi sa a, kote ke au jour le jour se moun ki ap enfekte, au jour le jour kantite de mò lan enfekte e ogmante, padon. Aktyèlman nou genyen yon kantite ki se 1036 mò deja ke Repiblik Dominikèn li konnen nan sa yo rele Covid 19 lan. Donk pa jou, daprè enfòmasyon nou gen omwen 9 moun ki pase pa lamò de maladi sa. Donk aktyèlman Repiblik Dominikèn gen yon kantite denfekte ki se 59 077 pèsòn deja enfekte. Donk sa di ke bagay lan pran yon lòt dimansyon, paske n ap raple nou se tou dènyèman la ke Repiblik Dominikèn konnen sa yo rele Covid 19 lan. Men jan nou te anonse l nan tout dènyè videyo ke nou te genyen an, e nou konnen ke gouvèneman an te vin ouvri peyi an akoz de eleksyon ki te gen pou fèt. Donk nou panse ke to de moun ki enfekte jounen jodi an ke sa Repiblik Dominikèn ap konnen, se akoz de ouvèti, non sèlman akoz de ouvèti peyi an, men sa yo rele tou eleksyon peyi an ki te vin fèt, eleksyon prezidansyèl ki te vin fèt. Donk anpil aktyalite e nou konnen gen yon nouvo dekrè ke gouvèneman an mete e kote ke nou genyen 45 jou d'état d'urgence ki etabli sou tout teritwa peyi an, kote ke ap gen sa yo rele couvre-feu ki kòmanse du lundi au vendredi. Couvre-feu a kòmanse de 7 heures du soir jusqu'à 5 heures du matin e du samedi au dimanche nou gen couvre-feu sou tout teritwa lan de 5 heures de l'après-midi ak 5 heures du matin. Donk fòk mwen di nou ke sitiyasyon an se yon sitiyasyon ki vrèman an panik, paske Repiblik Dominikèn vrèman an panik, paske malgre eta dijans lan, anpil antrepriz toujou ap fonksyone. Tout bagay toujou ap fonksyone, anpil ouvriye nan lari al chèche lavi yo. Men pa kont, gen yon presyon sou popilasyon dominikèn nan, le poukwa, paske etan done ke kouvrefe a kòmanse a 7 è du soir, donk majorite antrepriz fèmen a 4 è ou 5 è de laprèmidi. Donk letan pou yon moun rive lakay yo, ok, se yon pwoblèm paske pwoblèm transpò lan vrèman difisil paske genyen de estrikti ki mete an plas, ke gouvèneman mete an plas kote ke transpò piblik lan pa ka pran anpil moun, ni tren, ni teleferik, ni transpò kòmsi bis. Moun sa yo, yo pa ka pran anpil moun nan machin yo. Sa vin fè ke gen sa yo rele yon ogmantasyon de moun nan lari k ap tann machin pou rive lakay yo. Donk se yon pwoblèm, tout moun an panik paske si polis dominikèn nan jwenn ou nan lari a 7 è di swa, w ap an eta darestasyon, donk w ap oblije peye e dòmi nan prizon pou soti. Donk sa vin fè ke gen yon anbouteyaj, gen yon panik nan tout lari dominikèn kote ke tout moun ap mande èske yo ap rive lakay yo, èske yo p ap rive, e tou vin gen yon anbouteyaj e kote ke blokis anpil, malgre ke peyi an un peu structuré, gen anpil wout ki fèt, se pa menm jan avèk peyi pa nou, men akoz ke anpil moun sòti a menm lè a vin fè ke pòt ke an prive ou pa ka rive lakay ou. Aktivite an, kòman sitiyasyon an panike tout moun an Repiblik Dominikèn. Donk ou menm k ap gade videyo sa a, nou deja remèsye w e n ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl nou an, ede travay nou avanse. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, kite yon like pou nou, pou kapab ede travay nou an avanse.